Ki foto? E vwala, nou te gen yon ti pwoblèm teknik e nou tounen an live la. E kontinye pataje l pou nou rejwenn tout moun ki te anba live la. Nou te deja a 18 000 moun. An nou kontinye pataje l e pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. E nou toujou devan e jij de pè li menm k ap fè konsta e pou leve kadav prezidan. Kontinye pataje l e nou menm n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. E vwala, e kontinye ede nou pataje, e nou la, nou toujou devan rezidans prive e prezidan Jovenel Moïse, li menm jij de pè, e deja sou plas ap konstate kadav prezidan e DCPJ sou plas, e nou menm nou la, n ap pèmèt ou viv, kontinye pataje, e pou nou kapab rejwenn moun nou te gen anba live yo. M fèk redemare tou, m te etèn gentan 700. E vwala, e zanmi Radio Télé Patriote yo, ede nou vanse ak travay la, si sèlman ou ka ede nou kontinye pataje pou nou pèmèt lòt moun yo menm yo viv kòman sa ye. E alò nou kapab di se kadav prezidan an, ebyen jij de pè DCPJ yo menm y ap konstate. Alò nan yon ti tan, nou panse yo pral soti avèk kadav prezidan. Pa bliye jodi a, e yo t ap gen pou enstale e Ariel li menm kòm nouvo premye minis, ebyen malerezman e prezidan asasine ki lakoz sa pa reyisi, ebyen dekrè li menm te deja soti, men sa pa enpeche Claude Joseph kontinye. Vwala, 1000 moun, 1000 moun, nou deja a 1000 moun, kontinye pataje. L ap deranje nou, men l p ap twò deranje nou. Paske se ti bagay lokal li ye. Li pa entènasyonal. Li pa entènasyonal. DCPJ ansanm avèk Non, se sa k fè m pa jete l dlo. Aparèy jidisyè la ki la k ap fè pral pèmèt yo oryante yo nan travay yo. Nan moman la, nou toujou nan antre a, e m ap gade la, gen kèk polisye ki atè, gen lòt machin ki sa nan antre a, gen konsètasyon k ap fèt antre yo, men poko genyen okenn bagay ki fèt, sinon ke gen yon bak nou te pase talè a pou nou te kapab pran kèk foto e nou te jwenn. Vwala, vwala, e la nou deja a 1000 moun, an nou kontinye pataje e pou nou pèmèt yon lòt moun e yo menm viv kòman sa ye. Talè a nou te deja a 18 000 moun e anpil moun desann paske nou te gen yon ti pwoblèm teknik. Nou tounen pou nou kontinye enfòme w sou asasinay prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, jij de pè yo menm ki deja sou plas, ebyen, ap konstate kadav prezidan. Alò, nan yon ti tan, yo pral soti avèk kadav la. Rete anba live la, nou menm pou nou pèmèt ou viv kòman sa ye. Sitou ou menm k ap di ou pa kwè ke prezidan mouri vre, men fòk ke nou di w tout aparèy jidisyè a li menm deja sou plas pou konstate kadav prezidan. Ann ale, ann kontinye pataje. E ann kontinye pataje. E nan yon ti tan, e prezidan, alò kadav prezidan an gen pou l sòti. E la, e nou deja konstate jij de pè sou plas e avèk tout aparèy jidisyè. Ebyen, nòmalman pou konstate e kadav prezidan. E nou menm nou la, e n ap kontinye fè w viv kòman sa ye. Ede nou pataje pou nou rive a 4000 moun. E nou konnen e fanatik. Radyo Tele Patriyòt yo, ou p ap sispann ede nou. E deja nou remèsye ou menm ki kòmanse ede nou pataje live la pou nou rejwenn tout moun ki te anba live la talè. Gentan nan 2, mwen m pase a 3. Gentan nan, si m gentan nan 2. Oh. Ou pou te fè m yon ti jwèt. Sa fè w ka pase devan m, paske w la depi maten. Men kounya m ap ba yo. Ou la depi maten. Sou Tanbou Verite m te live wi. Bay flash. E vwala, e kontinye ede nou pataje, ebyen pou nou pèmèt lòt moun yo menm yo viv kòman sa ye, toujou devan rezidans prive prezidan Jovenel Moïse, ebyen e jij de pè yo menm ki deja sou plas e pou e konstate kadav prezidan. Ou menm k ap di e ou pa kwè ke prezidan mouri, ebyen e jij de pè yo menm e avèk e dcpj alò, yo menm yo deja sou plas pou konstate kadav prezidan. Alò, anpil konsta deja fèt deyò e kounye a y ap kontinye. Machin sa te la deja. Yon machin ka antre. Chevrolet blan ki te nan lakou lakay Jovenel Moïse maten an. L ap retounen la, men l ap antre. Vwala, yo kanpe sitwayen sa li menm. Yo kanpe sitwayen sa li menm, yo di l pa kontinye antre. Ey, ban mwen. Yon Chevrolet blan. Vwala. Alò, gen yon kòtèj ki pral rantre. Gen yon kòtèj ki pral rantre. Nou poko vrèman konnen kiyès, èske se pitit prezidan? E men nou la. E nou menm, e nou pral pèmèt ou konnen kiyès ki la. Vwala. E kontinye ede nou pataje. Ebyen nou menm, n ap kontinye enfòme w san fos kote. E la, nou konstate, ebyen, yon kòtèj, li menm ki pral rantre, ki gen yon, se yon Chevrolet blan, gen yon zoreken dèyè l. E n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Ann ale, kontinye, e n ap tann e 10 000 moun anba live la. Ann kontinye pataje. E deja nou remèsye ou menm k ap ede nou fè travay la. E san ou, pa t ap gen Radio Télé Patriote. E deja, nou remèsye chak moun ki anba live la, k ap ede nou fè travay la. Kontinye ede nou fè travay la. Mèsi. Vwala, se ajan ISGPN k ap antre. ISGPN, se ajan ISGPN, sekirite prezidan. Vwala. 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 Ajan ISGPN. Ey, kot telefòn nan filme a? Ey, kot telefòn ou, ou pa dechaje l? Li dechaje sa ke m pran sa. Li dechaje? Li dechaje, m pran sa pou m ka. Bon, m ba l chaj. Kote l? Ou pa gen kab? Ban m kab, m chaje l monchè, m bezwen imaj. Ok. Vwala, e 7000 moun n ap tann live la monte a 10 000 moun. E deja nou remèsye w paske san ou, san ou, e pa t ap gen Radio Télé Patriote. Non, ou mèt kite sa. Ou mèt kite kab la. Ou mèt kite kab mwen ba l. L ap ba l pi rapid. Vwala, fòk nou di ou gen yon kòtèj devan. E se yon Chevrolet blan, e li gen yon Prado ladan l. E nou poko vrèman konnen èske se ta pitit prezidan li menm ki ta ladan l. Se yon jan bosal menm. Twò brit monchè menn. Vwala, nou kontinye ede nou pataje, kontinye ede nou pataje. Baba, tou fè imaj jwenn. Wi, poukisa ou pa pase la? Nan bò plas trepye m nan. Sa pa anyen. Ou menm ki te fè foto nou. Sa pa anyen non. Corona pa anyen. Polisye sa k ap fè foto. Polisye a k ap fè foto. Polisye DCPJ. Nou pa konnen pou ki rezon ke l ap fè foto a, men li rale telefòn li, l ap fè anpil foto. Jounalis kounya. Vwala, misye k ap fè foto nou. Misye pran plizyè foto. Li paradoks. Li paradoks. Sa k fè sa? Sa k fè sa? M ap pran foto, m ap pran foto. Mwen menm se travay mwen, ou menm se pa travay ou, kisa ou pral fè sa? Vwala. Se la paradoks la ye. E sa k fè m di w paradoks la? Yon bèl albòm tou m ap. M pa gen pwoblèm, fè travay mwen. Vwala. Vwala, ann ede nou kontinye pataje live la, pou nou kontinye enfòme w. Fòk nou di nan moman an, polisye yo menm ki rale telefòn yo, y ap filme jounalis. Donk, nou ta di sa se yon menas. Alò, nou konsidere l kòm yon menas. Toutfwa, ou fè foto yon jounalis. E nou konnen nan dènye tan, jounalis yo, yo menm, yo ap tonbe anpil, yo tire yo anpil. Kontinye pataje, 9000 moun. Donk, jan ke mwen te di, n ap tann 10 000 moun anba live la. Ann kontinye pataje. Ou pa oblije antre nèt. Mwen fè sou mwen tou, wè, bon, bon. Lè l ap fè foto fè. Li fè sou mwen tou. Lè l ap fè foto fè ba pou li. Ann ale, nou prèske rive a 10 000 moun. E deja, nou remèsye w, ou menm ki fèk anba live la. Nou devan rezidans prive prezidan Jovenel Moïse, ebyen jij de pè ak DCPJ ki prezan nan espas la pou konstate kadav prezidan. E nou menm, nou la, nou sou plas pou nou kontinye fè w viv kòman sa ye. Ansanm avèk nou, pèmèt ou viv kòman sa ye, pou nou kapab pote eleman enfòmasyon nouvo pou ou. Rete pa. Wi, depi gen plis, n ap fè w konnen. Men n ap pèmèt ou viv kòman yo menm y ap fè prelèvman yo e monte desann, echanj, eksetera. Lòt bagay ki genyen nan espas la. Vwala, se avèk yon eleman n ap fè l la. Ok, yo kite l pase. E nou menm, nou mèt ale? Se te anndan. Donk, vwala. Non, non, m di chaj la. Ya, e sou iPhone nan jwenn entènèt. Ey, rezève chaj pou fè imaj ki plis enpòtan yo, sa yo e lòbèy nèg yo ap bay. W ap fè live? Moun yo avè m, men nou pa ka jwenn moun nan. Moun yo avè m, nou pa ka jwenn moun nan live la. Si nou fè live, tout moun yo avè m, nou pa kab jwenn moun nan. Se yon Galaxy ki menm la, wi, sa m nan 25 000 moun, wi. Telefòn mwen chofe de fwa, monchè, m nan 18 000 moun, 19 000 moun, 1900 moun. Men nou pa konn si tou menm. Kaka. Pa gen plas. Fè ti pase. E ou bezwen imaj? Ba kòk mande w retou pa ou. Vwala, vwala, ann kontinye pataje, ann kontinye pataje, pèmèt lòt zanmi nou yo, yo menm yo dekouvri live la. Ebyen, se jij de pè ak DCPJ yo menm ki sou plas pou konstate kadav prezidan Jovenel Moïse. Nou menm, nou la, n ap kontinye pèmèt ou viv kòman sa ye. Ede nou fè travay la, pataje, se sèl fason ou ka ede nou, se pataje live la, pèmèt yon lòt moun dekouvri. E ou ka abòne avèk nou tou sou YouTube e sou Kanal 9, e Kanal 9, e Kanal 9, kontinye ede nou pataje. Telefòn mwen chofe, wè tout moun yo ale, telefòn nan te etenn a 18 000 moun. Mèsi Jezi, sa byen kraze. Bon, m pa gen. Ou genlè pa fin N ap kòm nan pa bon. Genlè gen telefòn ou pa. Wè m la yo. Kote kay misye a ye la, antre fò? Vwala, ann pataje, ann kontinye pataje. E nou wè olye de monte, se desann moun yo ap desann. Ann kontinye pataje pou nou pèmèt e lòt moun yo menm yo kapab viv kòman sa ye e devan rezidans prive Jovenel Moïse. Vwala, ann kontinye pataje e pou n rejwenn 10 000 moun e n ap kontinye pataje. Nèg yo konnen lè y ap travay vre wi. Men sèl nèg ki ka rele m, ba m fanmi an zanmi. M pa t konnen cheri. Kyèt. No, I couldn't connect to the backend user because of their internet signal. The internet signal is really boring. Bad. Yes, I keep trying. Since I get up, I let you know. Ok, vwala, pataje, pataje, e la, e la, E ta sanble, e ta sanble, e ta sanble konsta li menm ki pral fini. E ann kontinye pataje, e toutfwa, e kadav la li menm, y ap sòti ak kadav prezidan pou nou pèmèt tout lòt moun yo menm yo kapab konstate kòman sa ye. Vwala. E vwala, anpil demach ap fèt, anpil demach ap fèt, USGPN yo, nou konstate yo. E vwala, kontinye pataje. Listen, I couldn't guarantee you. Fernando. Hey, Muna, Muna, Muna. Bro, bro, la fè nou sa. M fò ti teke do pase. Ah, ok, dakò, mèsi. Vwala. E vwala, anpil mouvman ta sanble, ebyen konsta li menm ki fini. E yo ta sanble e pral eseye e wè kòman ka e alò toutfwa ann veye anbilans lan li menm e pou nou wè kòman sa ye. Vwala, ann kontinye pataje. Live la rive 10 000 moun. E nou menm nou la, se sèl fason ou ka ede nou. E nou menm nou la, n ap kontinye e fè w viv kòman sa ye. Yo, telefòn nou sa. Since I get something, I call you. Yeah, but my phone, I'm in the side. My phone is in the side. Yes. Okay. Got it. Great. La, nou devan kay prezidan Jovenel Moïse, dcpj gentan rive nan espas la. Polis syantifik yo menm k ap pwosede, k ap rapousuiv avèk travay yo, k ap fè konsta. E vwala, kote nou wè anpil polisye yo, kote nou wè anpil polisye yo anba, ebyen sa se rantre kay prezidan, se lakou kay prezidan, e lakou kay prezidan. Vwala. Nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Vwala, ann kontinye pataje, ann kontinye pataje, vwala, vwala, ann kontinye pataje. Claude Joseph depi a 1 è di maten e lapolis syantifik arive sou lye a a 18 è 35 kote ke yo pwosede avèk. Koupe live la pou mwen. Vwala, e ann kontinye pataje. E se sèl fason menm ou ka ede nou avanse. E ann kontinye ede nou avanse, ede nou pataje. E vwala. Oh, oh, sa misye ap fè la? Ah, monchè, man. Vwala, 9000 moun, n ap tann a 10 000 moun, ebyen, e pou nou e ba ou plis detay de lanmò prezidan la li menm ki rive asasine yè swa, e selon enfòmasyon yo, se ta etranje yo menm, e alò, de Kolonbi melanje ak Venezyelyen, yo menm e ki ta rantre asasine prezidan an nan chanm li. Alò, se nan chanm li, nan chanm prensipal li, ebyen, yo rive asasine l la. Yon sèl kesyon m ap mande, e kote tout ajan USGPN sa yo te ye? Nou konnen kay prezidan an se youn nan kote ki sou wout sekirite, e tout tèt mòn yo se pòs polis, men kote yo te ye nan moman an? Se 50 000 moun n ap fè. Kouche non, ou mèt kouche. Kounye a, kraze trepye m nan, ou mèt kraze l. Kraze l. Mèt kraze. Stanley. Stanley. Jovenel Moïse, se la nou ye, nou devan kay lan. E jiska prezan, e se jij de pè ki anndan, e y ap fè konsta, e yo poko leve, yo poko soti avèk prezidan Jovenel Moïse. E nou kanpe devan la, nou kanpe devan, entènot, e nou kanpe devan la, e n ap veye, e otomatikman yo soti avè l, e nou menm pou nou fè viv, jan y ap soti avè l, men dcpj la, gentan sou plas, zanmi entènot. Voilà, kontinye ede nou pataje. Bat lè w ap vire pou pa lage l atè. Wè, anba pye w lage. Prezidan Jovenel Moïse la nan pèleren 5, gen jij de pè ki anndan la, k ap fè konsta, dcpj gentan sou plas, n ap mande chak grenn moun vire pataje l. Chak lè w fè tèt ou sa baz. Kiyès? Bon e ou pou mande kote w te ye? Mwen menm m pa janm e ou pou mande kote w te ye? Bon menm e lè w te kanpe, menm m te rive m te desann m te rive ki moun lè w pou m te mande kote w te ye? Bon pa met ti tan franse. Sa se dcpj la ki devan nan antre kay prezidan Jovenel Moïse la. Ebyen li fè yon media show, nou fè deplasman pou nou fè w viv kijan sa ye. N ap raple w, nou poko soti avèk. Yo poko leve e prezidan Jovenel Moïse gen anpil inite ki espesyalize nan lapolis la. Telefòn mwen chofe wè moun yo desann. 18 mil moun wi bagay. Ou konnen pi gwo medya la. Manti nan tit ou men men ap soti ak ak kadav prezidan Jovenel Moïse yo konnen pi gwo misye nan tit li a wi. Kisa m mete? M di yo pral. Men yap. Non, yo pap sot avèl, yap antere l anndan. Bon, m pa t konn si yo tap antere l anndan vrèman. M pa fou, m pa ta ka di men yap sot avèl men. M ta met yon tit konsa sèl sou YouTube. La nèg sa bezwen fè bagay yo la. Sa li la. Kòman? M pa wè Luckenson depi yon pakèt tan. E, e, ou pa gen entènèt pa aza pou pataje avè m? Ou gen entènèt pou pataje avè m? Ou gen entènèt, wi. Kijan sa ye nan antre kay prezidan Jovenel Moïse la. Men kadav prezidan Jovenel Moïse pral soti. Ou di m di men yo pral. Li pa pral soti menm. M di l ap soti oubyen m di men l soti. Èske l p ap soti? Menm si e pa kounye a, èske l p ap soti? Ah, epi e pa ou ki ta di bagay sa, e pa Kote ke yo pral soti avèk kadav la talè konsa, men la nou menm nou pran dispozisyon nou, osito ke y ap soti avè l, nou fè w viv kijan sa ye nan Dekan Media Show yo. Pataje live ou cheri. Cheri ou te ye? Èske se la? Valiz la. Mete l nan tou, mete tou lè de nan. Woy, kòman w ap mete m deyò? M fè anyen non, m ap mete l deyò. Ou k ap fè ou menm. Nou nan antre kay prezidan Jovenel Moïse la, nou wè jis prezan anpil inite espesyalize. Fè m sa non Peter. Dcpj kanpe la. Vwala, e jiska prezan, e M pa renmen sa non. E kay prezidan Jovenel Moïse, nou wè gen dcpj menm ki debake, jan ke n ap konstate toutalè la, nou wè jiska prezan tout e analiz e doy e balistik yo menm ki devan e antre prezidans e prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Nou wè y ap fè konsta la, nou wè dcpj ki debake avèk plizyè lòt ajan de polis, nou wè gen ajan USGPN ki la. Jiska prezan nou pa konnen èske chèf sekirite prezidan Jovenel Moïse la li menm Dimitri Herard, èske yo deja arete l ou pa. Men enfòmasyon ki ta fè kwè yo ta deja arete misye. Men nou menm nou toujou rete sou lè lye, men nou toujou rete sou lè lye e pou nou enfòme entènot yo, pou fè konnen. Fò ti avanse non men. Sa e materyèl mwen li. Kiyès ki kanpe, kiyès ki ba ou la? Mwen menm ki ba ou ben. Konnen. W ap fè konsa. Men mwen pa fè anyen la tou non frè. Mwen pa fè anyen. Zanmi entènot, enfòmasyon la ki ta fè kwè ke yo ta arete chèf sekirite Bon entènèt mwen m ap jere men. Nou bay enfòmasyon sa o kondisyonèl. Nou bay enfòmasyon sa o kondisyonèl zanmi entènot. Enfòmasyon ta fè kwè. W ap bese men, bese. Chèf sekirite Jovenel Moïse la, Dimitri Herard. M gen entènèt kanmenm bon men m pa fè anyen la prale. Le Kayen Media Show, nou prezan nan Pèlen 25. Vwala, kontinye ede nou pataje live la, kontinye ede nou pataje. E nou toujou devan rezidans prive. La, yo pral soti avèk kadav la talè konsa zanmi entènot. Non, se yon lòt moun ki pataje avè m, men e sòf ke li pa fonksyone, men la pa ka ale. Mwen mesye sa yo, nou wè se yon polis administrativ akonpanye avèk 2 ajan dcpj ki nan antre a la. La nou tou prè kay la zanmi entènot. Se pou jounalis? Nou toujou twouve nou nan antre kay prezidan Jovenel Moïse la. Nou tou pre kay la. Nou tou pre kay la la. E JDP ap fè konsta la. Dcpj, plizyè inite nan lapolis la gentan prezan la. E yo sou plas, gen enfòmasyon yo ki ta fè kwè ke yo ta arete chèf sekirite Jovenel Moïse la ki se Dimitri Herard. Jiska prezan nou bay enfòmasyon sa o kondisyonèl. E la nou tou prè kay la la, nou ka 2 mèt de kay la. Vwala, e nou toujou devan kay prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, jij de pè ou menm ki sou plas k ap fè konsta e kadav prezidan e fòk nou di e ajan ISGPN yo, yo tou yo sou plas e nou menm la, n ap kontinye fè w viv kòman sa ye. Kriye la. Baz, baz, fò ti jere sa mwen yo va tonbe se. Zanmi entènot, n ap raple w Aktyèlman la, nou tou prè nan antre kay prezidan, devan kay prezidan Jovenel Moïse la, se yo asasinen yè swa a. W ap foure kad la nan. La, zanmi entènot. Valiz la lou depi w touche li desann. Pa touche avè l. Pa touche avè m, al kouche sou kabann nan kay w pa touche avè w. W ap di pa touche avè w, gad jan w kole avè m. Mete pye w kanpe gason, mete pye w kanpe. Fèmen m ap fèmen la. Pa konbyen minit w ap ka lanse l la? Zanmi entènot, nou toujou nan antre kay prezidan Jovenel Moïse la. E nou nan antre a la, kote ke. Kaka menm. Nenpòt kisa non. Nou wè ke anpil inite nan lapolis la ki gentan pran dispozisyon devan kay prezidan Jovenel Moïse la ke yo asasinen. Ba l pase non, ba l pase. Bon, pale twò fò. Kraze imaj moun. Fòk lage atè. Nou wè ke anpil inite nan lapolis la gentan pran dispozisyon yo devan kay prezidan Jovenel Moïse la. Men nou menm nou la, nou prezan, nou devan kay la e n ap swiv kijan sa ye. Kote w pral la Stanley? M pa site w pa site. Addicted best. Vwala, n ap raple w si w pa t konekte, ou konekte sou gwo medya, ki se Leka Media Show, nou toujou la, antre nou devan kay prezidan Jovenel Moïse la, kote nou wè ke. Mona, Mona, pataje live la. Ou wè m pa gen entènèt. Mete yon nèg la pou mwen ba Stanley menm. Tout ti pase mize fè mòd. Ki fè konsa? Ki pase mize? Ah, de pou wè misye. E vwala, e n ap pran konje de ou. E deja nou remèsye ou menm ki t anba live la, ki t ap pataje, ki t ap kòmante. N ap pran konje de ou e toutfwa yo t ap soti avèk kadav la, ebyen nou menm n ap retounen live e pou nou kapab fè w viv sa. Pa bliye, e se toujou zanmi w frè w Wilguens Louissaint e rete la, swiv Radio Télé Patriote pou tout dènye enfòmasyon.